Flash, flash, flash! SPRD News pote Flash News. Lapolis touye 2 prizonye nan Bidjawana, an Repiblik Dominikèn, n ap raple w ke prizonye sa yo te sove 29 out ki sot pase a, pandan yo t ap transfere yo sòti nan prizon ki rele La Victoria pou ale nan palè jistis la. Ebyen lapolis t ap chèche yo, e lè l kwaze ak yo nan Bidjawana, ebyen li tou etenn souf yo. Yo arive arete yon dam ki te ansanm ak yo e dam sa te posede yon zam 9 milimèt nan valiz li. Non kriminèl asasen ki te mouri yo se te Johnny Oscar Chalwan, alyas Johnny La Pluma, ak Miguel Rodriguez, alyas Peluca, 33 ane. Dam nan rele Justina Cristina Guzman, 34 an. Pon ant Ayiti ak Repiblik Dominikèn nan menase pou li kraze. Daprè rezidan yo, yo ap tann otorite tou lè 2 peyi yo pou yo di yon bagay nan koze sa. Akoz lapli e anpil tan ke pon an genyen depi li te konstwi, estrikti a vin afebli. Lè yon machin pase sou li, li tranble. Fè yo fin pouri ak erozyon rivyè Masak la. Pon ki konekte Wanament ak Dajabón nan kapab tonbe a nenpòt ki lè. N ap mande pou otorite yo panse rapid vit fon chita pale, paske pita ka pi tris. Nou pa rete non, men n ap tounen ankò. Konsa, ou va konnen tout sa ki pase an Repiblik Dominikèn pandan semèn nan. Pa bliye, like, kòmante e pataje videyo a. Konsa, fanmi an va grandi pi plis. SPRD News swete w Joyeux Noël et bonne année 2024.